Bonjour, bonsoir mes amours, mes amis, mes chéris, mes doudous. I love you all. Nou konnen m pap bliye ti mo sa. Byenvini pou yon lòt ti videyo sou chanèl YouTube Pretty Elia. Jodi an mwen pote yon ti videyo pou m montre nou kòman mwen twist cheve lòk mwen, kòmsi kòman mwen woule yo. So m pap twò rete, m pap twò rete jan nou konnen an. M ap kite nou avèk ti intro m nan. Please, pa bliye. Anvan nou rive lwen, banm yon subscribe silvouplè, abòne ak chanèl lan, please subscribe on my YouTube channel, this is how you can help me to. So, pou nou kòmanse, kisa n ap bezwen? N ap bezwen yon ti clips, n ap bezwen, m pa konn kòman yo rele bagay sa yo Ayiti non, kòmsi pou ka mare cheve an pou l pa mele nan men w. Ok timoun, nou konprann sa m ap di an. E nou pral wè tou, lè m pran l tou m ap fè nou wè timoun. So, mwen woule cheve m pou kont mwen. Mwen itilize clips, mwen itilize, kòman yo rele kalte ti barèt lontan m te konn tande yo te konn rele Ayiti, but m pa sonje kòman yo rele l an kreyòl, but sa m konnen, m konnen, mwen pral woule cheve an, e m pral moutre nou kijan mwen te fè dèyè yo, step by step, so nou ka fè l pou kont nou, ok mes amours, mes chéris doudous. Jan n ap gade an la, yo pa sere m, yo pa gen anyen, yo pa, yo byen lejè nan tèt mwen. E timoun pou m pwofite, anvan m rive lwen, ban m tou di nou sa. M te konn mete grèf anpil nan cheve m, m te konn mete alonj, trese alonj sere nan tèt mwen. So, li manje tout devan tèt mwen. Wè jan nou wè an la, se devan tèt mwen m ap moutre nou. Bagay sa, li tèlman manje, ok, men bagay la m t ap di nou an, m mete ladan yo pou evite pou cheve yo pa melanje, ok. So, jan n ap gade devan tèt mwen an la, timoun, se alonj avèk grèf ki te manje yo. So, kounye a la, mwen kòmanse avèk yon pwodui ladan yo la pou m grandi yo. E sa k fè nou ka wè pandan m ap twist devan cheve m nan la, nou ka wè kèk grenn ap ranje kò yo pou yo rantre. Paske sa k fè sa, cheve sa yo tèlman te manje, kounye a y ap grandi. M di Bondye mèsi e m ap kontinye avèk tretman an. Si yon moun bezwen konnen kisa m fè, se bagay natirèl m fè, tankou ti lalwa, lòt ti bagay, e m achte lòt ti bagay mwen mete ladan yo tou. Si yon moun bezwen konn kijan m fè pou m fè cheve mwen grandi konsa, yo pa gen anpil tan depi m ap fè yo, so wè yo grandi konsa. Talè timoun, n ap avè m sou chanèl lan e n ap wè ki longè cheve m ap ye nan lès pi piti ke 1 an ankò, n ap wè ki longè cheve m ap ye, ok. So, m ap montre nou sa se yon ti jèl mwen te achte, li rele Murray Lock Lock, ok, li rele Murray Lock Locks, ok. So, avèk sa m te pran, mwen te woule cheve mwen, so li fè cheve an rete di, tankou e pa di jan w panse an non, nou konprann la, li fè l rete, li fè l kenbe, but li ede w vini cheve w tou, ok. Fò nou aprann byen mase cheve nou, byen twist cheve nou, lè n ap woule yo, woule yo byen, ok. Make sure nou fè tras lan byen bèl. Mwen m pa itilize peny, paske m on ti jan pè peny tou, m p ap ban nou manti. Sa se pi gwo youn nan pi gwo rezon ki fè m lòk cheve m, paske m pè peny tou, timoun, m p ap ban nou manti. Lontan lè manman m ap penyen m, m konn kriye, ok. So, nou wè kòman m byen woule l, mwen byen mase l, nou wè sa m fè an? M byen woule l, m byen mase l, epi mwen pran yon ti clips, mwen mete nan rasin cheve an pou kenbe twist lan. Nou wè sa? M pa konn si nou byen wè sa m montre nou an la non. Twist lan byen byen rete. Èske nou konprann sa m montre nou an la? So, m ap kontinye fè rès yo epi n ap ka wè yo, ok? M ap kontinye fè rès yo, n ap ka wè yo, cheri doudou m yo. Mwen swete si nou, tankou like, rezon k fè m fè ti bout videyo sa, se paske m konnen gen anpil moun ki nan lockdown. Lockdown nan ki se moun ki nan karantèn yo, moun ki pa ka sòti nan lari yo. Menm jan avè m tou, imajine w m gen 2 timoun, m pa ka sòti nan lari podyab mwen, e gen pa tout kote w ale, pou yo kite w ale avèk timoun kounye a. So, m pa pral enfekte tèt mwen e ni m ap pwoteje timoun mwen tou, m p ap sòti avè yo. Sa pa anpeche si cheve w lòk, ou pa twist cheve w pou kont ou lakay ou. Kòmsi ou gen dwa pa ka fè pil bèl modèl, bèl twist moun yo ap fè, whatever, whatever, but at least w ap ka woule yo pou yo pa pèdi rasin, pou rasin nan pa pèdi, ok? Kit ou fi, kit ou gason, ti process lan li byen, byen fasil. Li byen easy, ou ka fè l pou kont ou, ok? So, w ap ka woule cheve w, w ap ka trese cheve w, e y ap rete woule, e ou ka itilize yon sèl clips pou nenpòt 3, 4 branch cheve. Sa pral depann de kijan w fè l lan. Mwen menm, mwen byen pran san m, mwen byen pran tan m, mwen woule ti cheve m, paske mwen renmen yo anpil, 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 anpil. Jan w tande m di nou an la, mwen renmen cheve m anpil. Se sèl bagay mwen renmen plis nan kò m. Mwen renmen cheve m, mwen renmen bouch mwen, e mwen renmen, kisa ankò? Mwen renmen zye m nan kò m, paske se bagay mwen plis pwoteje. W ap wè kote m ap leve maten la, m ap pran swen tout ti bagay sa yo m ap di nou an, timoun. So, m pa prale pi lwen. Nou konn kiyès ki Pridini a, so m pa prale pi lwen, m pa rive nan lòt jeyografi avè nou. M rete nan ti kad deyò moun ka wè m. M pa desann anba papa pou nou pa di m te di. Ok? So, m ap kontinye moutre nou kòman mwen fè twist yo. Mwen espere nou renmen yo, timoun, ok? Paske mwen menm, chak lè m fin fè cheve m, se yon kontantman pou mwen, pou m ap gade tèt mwen nan miwò. M ka poko montre nou mwen menm ki avè cheve natirèl mwen, se paske menm si nou wè m gen cheve lak lan, timoun, sa pa ka anpeche m still renmen wig. Mwen renmen perik anpil, e mwen renmen grèf, mwen renmen alonj, but bagay sa yo m pa mete yo nan tèt mwen ankò, alonj, grèf. Ou gen dwa wè m gen yon perik nan tèt mwen la, but sa pa pou otan ke mwen pa pase jounen m avèk cheve m konsa, jan w wè yo nu, jan w wè m fè yo la. Nou wè jan m ap moutre nou ti cheve yo la, timoun. Mwen twist afè m pou kont mwen. M sonje m te rele yon kote pou yo te just fè sa pou mwen, paske cheve m te pèdi tras nèt, timoun. Cheve yo te pèdi tras. Se de fwa m woule yo la, ou wè yo gentan konsa. So, m te rele kote an pou yo te bagay yo pou mwen, timoun. Yo di m konsa, m ap bezwen 50 dola pou chak è de tan, jis pou m fè sa, ok? 50 dola pou chak è de tan, ok? Jis pou yo ka trese cheve m pou mwen, m ap bezwen 100 dola ameriken, jis pou yo ka woule l pou mwen. But mwen woule l pou kont mwen. Sorry, timoun, m te al chèche yon bagay, yon peny, pou m te ka trese cheve m, but malerezman, li pa t sou zye kote m te mete l lan. M pa wè l, se sa k fè nou te fè yon ti wè absans mwen pou yon ti tan. So, lè w gen ti peny, ti pwent fen an, li pi bon toujou. Toutotan ke w ap twist, w ap gade nan miwò e w ap ka trase pou kont ou, so w ap bay cheve w tras. E paske m vle nou met nan tèt nou, sa se ti jèl lan m pran la pou m mase cheve an byen mase. Ou byen mase cheve an, ou byen twist li, ou pa fè l sere sèlman, paske mwen m pè peny, m p ap ban nou manti, mwen m pè peny, so nou gentan konnen. M pè peny, m pa ka sere twòp nan tèt mwen, but ou byen mase cheve an, anlè kou anba, ou byen mase l, epi ou mete clips lan ladan l. Ok, timoun. Sa m ta pral di nou ankò, timoun, pa bliye, lè nou gen cheve lòk, toujou pran swen yo, lave yo, trese yo, kòmsi, lave cheve nou detanzantan, paske mwen menm, m p ap ban nou manti, si w wè, si gen yon nèg k ap fè m kado, kòm m gentan gen viza, si yon nèg ap fè m kado 1 milyon, depi tèt ou santi, m p ap kouche bò kote w, ok? Dayè, papa pitit mwen, m te fè cheve lòk pou li, m te ede l grandi cheve lòk li, li se yon moun ki pwòp tou, e li se yon moun ki motive m tou pou m gen cheve lòk, paske li renmen cheve lòk, mwen renmen cheve lòk, so mwen gen cheve lòk, but m pa genyen l paske li genyen l non, but m genyen l paske mwen renmen l. Ann kontinye, timoun. Wi, m ap montre nou kòman m ap trese cheve yo la, byen trese, epi kou m fini, m ap montre nou kòman rezilta yo sòti, timoun. Nou pral wè kòman ti rezilta yo sòti. E mwen di Bondye mèsi paske li fè m gen bouch jodi an pou m pale, pou m ap eksplike nou kijan mwen fè cheve m. Paske san Bondye, nan tout sa n ap fè, fò nou mete Bondye devan, timoun. Nou wè cheve yo, so m ap montre nou trè byen pou nou pa panse se fake, se montaj. Podyab mwen, m poko konn fè montaj mwen menm, podyab mwen. Bon, nou konprann sa m vle di nou, m pa nan fè montaj, se ti videyo a m ap montre nou senp, jan m rekòde l lan, e konsa m ap montre nou, ok? M pa konn si nou konprann. So, mwen gen 5 pye cheve ki rete la. M pral fin trese 5 pye cheve sa yo. Epi, lè m fin trese 5 ti pye cheve sa yo, timoun, epi m pral seche yo, m pral mete yo nan sechwa, m pral seche yo. Lè m fin seche yo, m ap montre nou kòman rezilta a sòti, ok, timoun? Dayè, mwen menm, m pa nan enteresan, nou konn kiyès ki mwen menm deja. Kòm nou pa rekonèt mwen, anpil nan nou pa rekonèt mwen, se wè nou gen dwa wè m sou rezo sosyo yo. But, timoun, mwen pa yon moun ki twò konplike, mwen m se yon moun ki alèz, m toujou an souriyan, dlo konn nan zye m, m ap ri, ok? Dlo nan zye m m ap ri pou m montre nou ke mwen m se yon moun ki alèz menm a pwòp tèt pa m. Alright, gade pou nou wè kòman m ap mase cheve an, m ap trese cheve an, m ap mase cheve an, jis pou m ka jwenn tras tèt lan, e anplis pou tout cheve an ka byen mase, pou yo ka vini nan 5, 6 jou ankò, w ap wè cheve w men longè sa. Cheve lak pa mande pou fè l pase mizè. Depi w fè cheve lak pase mizè timoun, a, m p ap ban nou manti, nou pa ladan l. Cheve lak renmen moun k ap byen pran swen yo, k ap byen take care yo, ok? Byen take care cheve nou timoun. Pito nou kite tout bagay, mwen menm pito tout bagay nan kò m sal, m pran swen cheve m. Paske si m ap sòti nan lari, m ap gentan kouri fè yon rale cheve m oubyen m fè yon bagay ladan yo pou m sòti, paske m pa ka sòti nenpòt ki jan timoun, m pa santi m feel good, ok? So, yeah, jan m di nou an, se konsa, m ap kite nou fin gade ti rès videyo an, epi lè m rive sou pati ke mwen fini avèk cheve an, m a retounen vin di nou yon ti pawòl, ok? M ap vini cheri m yo. Pa bliye nan ti moman sa m kite nou an, bay videyo a yon like pou mwen, tanpri, bay videyo a yon like. J'aime videyo an pou mwen, renmen videyo an pou mwen, silvouplè, mon amour chéri doudou m yo. Epi kite yon comment si nou bezwen nenpòt enfòmasyon, whatever sa nou bezwen an, kite yon ti comment, ok? Kite yon ti comment epi j'aime, pa bliye abòne, subscribe, pataje ti videyo an pou mwen. Mèsi anpil, mes chéris, mes amours. Ok, mwen tounen back timoun, sa se final result lan, sa se dènye rezilta a timoun. M ap retire, m gentan fin seche cheve yo, m sot seche yo, videyo a twò long, e sa k fè m pa t moutre nou lè m t ap seche cheve a wi. So m pa vle videyo a te tout long sa, so mwen te just seche yo konsa, kounye a m ap retire clips yo ki ladann nan. Lè m fin retire clips yo kounye a la, m pral moutre nou cheve an timoun. Cheve an pa mele, tras yo rete nan rasin nan. M ap souke yo pou nou, n ap wè cheve yo talè konsa nan yon ti moman. Nan yon ti moman n ap wè, m ap retire clips yo, m fè videyo a yon ti jan mache vit timoun, sorry, paske mwen pa renmen lè videyo an gen twòp, twòp ladan l konsa, moun p ap vrèman gen anvi gade l lè l anpil konsa. Nou konprann sa m vle di nou an timoun. So, mwen menm tou si l te pa m, m konn kisa m t ap fè. Si se te yon lòt moun ki te mete l, so m konn kisa m t ap fè. So, m jere nou timoun e m byen, mwen swete nou pou nou jere m tou. Ok, mes amours, mes chéris, mes doudous. So, gade, gade byen rezilta mwen jwenn nan. Gade byen, n ap ka wè, men li cheri m yo. Mèsi anpil. Mwen swete nou subscribe sou chanèl mwen an, pataje videyo yo. Mwen swete nou toujou kenbe la avè m jan nou te kòmanse an. Mwen renmen nou anpil e mèsi, mèsi e mil mèsi, mes chéris, mes amours. Mèsi, mèsi, mèsi. Pa bliye toujou pataje, like pou mwen, kòmante, epi subscribe, abòne. Mwen renmen nou anpil. Mwah.